Medam, mesye, bonswa yon lòt fwa ankò. Byenveni nan yon pwogram espesyal jodi a nan okazyon Super Tuesday, sa yo rele Ozetazini Super Tuesday a, ki se Super Mardi, yon gwo tès nan primè demokrat yo, kote elektè ameriken yo ap jete bilten pou nan 14 eta pandan jounen an. Nou gen avèk nou nan pwogram espesyal sa a, sou plato a, dabò nou gen avèk nou Henry Francis k ap travay pou sèvis frankofòn French to Africa, e nou gen avèk nou Jean Robert Philippe ki se yon jounalis nan sèvis kreyòl la. Yo menm y a pral pote enfòmasyon konsènan gwo evenman sa, e n ap genyen tou nan telefòn depi New York, pi presizeman depi Long Island, Doktè Frantz Antoine Leconte ki se ekriven e analis politik. Donk, byenveni yon lòt fwa ankò. Mèsi dèske w chwazi Lavwadlamerik pou w enfòme w aprèmidi a. Donk, envite nou yo, tout envite nou yo deja la. Doktè Leconte deja nan telefòn nan. M gen Henry Francis, konfrè nou, kolaboratè nou, epi m gen Jean Robert Philippe. Jean Robert Philippe, dabò, ann nou eseye fè moun yo konnen kandida k ap patisipe nan gwo evenman sa a, èske w ka di nou konbyen delege yo genyen? Paske aprè jodi a, gen anpil moun ki ka kraze yon kite sa. Wi, Jacquelin, aprè dewoulman 4 eleksyon ki deja fèt deja, ebyen, kandida yo ap vin nan, yo vin nan eleksyon sa avèk delege yo konsa. Nou gen dabò Bernie Sanders ki gen 60 delege, Joe Biden li menm ki gen 54, Pete Buttigieg ki abandone kous la gen 26, Elizabeth Warren ki toujou nan kous la gen 8 delege, epi Amy Klobuchar ki li menm abandone kous la tou, li gen 7 delege. Men gen lòt konsiderasyon ankò nou ka fè ankò, Jacquelin, nan okazyon Sipè Madi ki se eleksyon jeneral 14 eta a. Elektè yo nan 14 eta ameriken ap gen mwens kandida demokrat pou yo vote nan eleksyon madi 3 mas la, ke yo rele Sipè Madi, aprè Senatè Amy Klobuchar, ansyen majistra Pete Buttigieg avèk milyadè Tom Steyer abandone kous la aprè eleksyon primè Kawolin di Sid la. Youn nan kandida ki espere mèt yon bèl pèfòmans se ansyen vis prezidan Joe Biden, ki sot ranpòte eleksyon primè Kawolin di Sid la samdi 29 fevriye a. If Democrats Si elektè demokrat yo ta nonmen m kòm reprezantan pati a, mwen kwè non sèlman m ap ranpòte laviktwa devan Donald Trump, men tou n ap kenbe Nancy Pelosi kòm prezidan Chanm Depite a epi reprann kontwòl Sena a. Senatè Vermont lan, Bernie Sanders, ki dekri tèt li kòm yon demokrat sosyalis, espere ranpòte laviktwa nan 2 pi gran eta nan kous la, nan pale de Kalifòni avèk Texas. We are a multi-generational, multi-racial. Kanpay nou an se yon kanpay jenerasyon miltip, òganizasyon de baz miltirasyal ki pral kreye yon ekonomi avèk yon gouvènman k ap travay pou tout moun olye de pou yon ti ponyen 1%. Eleksyon Sipè Madi a reprezante yon premye tès pou ansyen majistra vil New York la, milyadè Michael Bloomberg, ki sou bilten vòt yo pou la premyè fwa. Mesye Bloomberg pa t ezite lonje dwèt sou Prezidan Donald Trump. Nan yon moman kote prezidan an ta dwe mete politik sou kote pou l rasanble pèp ameriken an dèyè l, olye de sa, li kontinye ap divize nou nan jwe jwèt politik patizan. Nou pa kapab fè l konsa. Elizabeth Warren, sèl fi ki toujou nan kous la, ap goumen pou jwenn delege apre movèz pèfòmans li enmèt jiskaprezan nan 4 dènye eleksyon yo. Senatris la deklare. And if we want a government that doesn't just work for the rich Vote pou mwen si n vle yon gouvènman ki pa pral travay pou moun rich yo avèk sila yo ki gen anpil pouvwa, men pito ki pral travay pou rès la. Sa pral mande gwo chanjman. Gen plis pase 1300 delege ki an je nan eleksyon sipè madi 3 mas la. Chif sa a reprezante mwatye delege ki pral patisipe nan konvansyon Pati Demokrat la an jiyè pwochen. Men kantite delege ki disponib nan chak eta. Kawolin di Nò gen 110 delege, Vermont 16, Massachusetts 91, Minnesota 75, Vijini 99, 67 pou Colorado, Tennessee 64, Alabama 52, Oklahoma gen 37 delege, Arkansas 31, Utah 29, Maine 24, 13 delege pou demokrat k ap viv aletranje yo e 6 pou Samoa, yon teritwa ameriken aletranje. Yon kandida bezwen 1991 sou yon total 3979 delege pou ranpòte nominasyon Pati Demokrat la. Mèsi Jean Robert Philippe. Jean Robert Philippe, li menm se li ki trete dosye eleksyon nan sèvis kreyòl Lavwadlamerik la. Nou gen adwat mwen Henry Francis ki se un vieux de la vieille. Henry Francis, nan tout enfòmasyon ke Jean Robert sot bay yo, ki lòt ou ta kapab ajoute pou fè moun yo konprann gwo evenman elektoral sa a? Ebyen, m ka ajoute ke gen 6 nan eta kote gen eleksyon an jodi an, ki se eta sid Etazini, sètadi se kote gen anpil nwa. E se yon seri de eta ki sanble un peu Caroline du Sud, yon eta kote Joe Biden vin reviv, paske misye te atè, li pa t ap fè pwogrè, epi briskeman lè l al nan Caroline du Sud, nwa yo vote plis ka 50 pousan pou misye, e se konsa ke kanpay misye refèt ankò. E misye gen espwa ke petèt li ka kandida demokrat a la prezidans, li pral batay kont Nou wè misye yè swa gen anpil Donald Trump. Ah, misye di ke m refè, e li di dayè, depite James Clyburn, ki se yon depite ki gen anpil enfliyans nan Caroline du Sud, ou sove m, mèsi anpil zanmi. Donk, se premye bagay m ta ka di. Epi gen tou 3 ou 4 eta nan gwoup la, ki se eta kote gen anpil latino. E, pa egzanp, Kalifòni, epi gen, an plis de Kalifòni, ou gen Texas. Donk, se yon seri de eta kote, nòmalman, Bernie Sanders ta dwe jwenn bon rezilta, paske premye eta kote misye ranpòte gwo viktwa, se te Nevada, yon kote gen prèske 40, 45 pousan latino k ap viv lòt bò a, yo tout vote pou li. E kounye a, se enfòmasyon ke Jean Robert Philippe ap ba nou, Henry Francis ap ba nou. Nou pral rejwenn kounye a yon analis politik, Doktè Frantz Antoine Leconte. Enben, yonn nan fè ke anpil moun ap fè kòmantè sou li, se le fèt ke gen ansyen majistra Pete Buttigieg avèk senatris Amy Klobuchar, yo menm yo abandone kous la e yo andose ansyen vis prezidan Joe Biden. Ki entèpretasyon Doktè Leconte? Bon, mwen panse ke se yon siy ki ekstrèmeman pozitif pou Biden, pou Buttigieg, Klobuchar, O'Rourke, tout al jwenn li, sètadi se yon kado toutafè inespere. Epi sa vin chanje ladòn, poukisa? Paske li wè ke, m ta ka di ke kanpay Biden nan vin un peu transfòme, li vin tounen kankou kon se yon atak du centrisme contre la gauche. Sètadi, byen ke yo pa di sa, pa gen anpil moun twòp ki pale de sa, men se yon atak ki fèt contre la gauche, si vous voulez, du Parti démocrate. Donk, lè w genyen Biden, ke yo konsidere kòm santris, Buttigieg, santris, Klobuchar, santris, O'Rourke, ki te un peu, peut-être un petit peu plus poussé, si vous voulez, men, de toute façon, kounye a, vin gon fwon ini, si vous voulez, contre l'aile gauche du Parti démocrate. Donk, kado inespere ke Biden resevwa a, li vin transfòme ladòn. Sa vin fè ke kounye a anpil moun ap panse a lideyoloji, a Sanders et l'idéologie. Menm jan ke lòtrefwa yo te konn panse avèk Obama et le racisme. Kounye a, èske Obama li menm ki te vaincre le racisme, te rive prezidan, èske Sanders li menm kapab venk sa yo rele yon sòt de baryè ideyolojik ki kap drese kont li? Donk, se sa m panse ke nou pral gade, men se vrè ke tout nouvèl ki te bay la yo, gen anpil ladan yo ki verite, se ke gen yon seri de eta kote ke lelektora nwa trè pwisan, e gen yon seri de lòt eta ankò kote ke lelektora latino ankò trè pwisan. E elektora nwa la panche sou Biden, elektora latino a panche sou Sanders. Mèsi, Doktè Leconte. N ap gen pou n fè ankò lòt konsiderasyon. Nou pral pran yon poz anvan nou fè yon koudèy tou kout nan aktyalite entènasyonal la e n ap gen pou n pase nan peyi Dayiti anvan nou retounen nan Super Tuesday la avèk 3 envite nou yo, Jean Robert Philippe sou goch mwen ki responsab dosye elektoral nan sèvis kreyòl la, Henry Francis k ap travay pou sèvis frankofòn French to Africa, epi nou gen Doktè Frantz Antoine Leconte, yon analis politik, ekriven n ap pran poz. Epidemi kowonaviris la. Nan moman yo t ap rapòte yon ogmantasyon nan kantite ka kowonaviris ki konfime ak kantite ka lanmò ki koze Ozetazini nan jounen lendi 2 mas 2020 an, Prezidan Donald Trump di pa genyen yon nesesite pou li prese dekrete yon eta dirjans nasyonal. Epi kèk nouvèl ki parèt nan laprès fè konnen Ajans Federal pou Jesyon Ijans, an palan de FEMA, ap prepare pou sizoka prezidan an ta dekrete eta dirjans. Kijan sitiyasyon an prezante nan lòt kote nan lemond? Minis finans gwoup G7 la, swa 7 peyi ki gen pi gwo ekonomi nan lemond, enben yo fè konnen jodi a pou yo pral itilize kèk plan politik pou kore ekonomi mondyal la nan moman ekonomi an ap monte, ap bay montre siy l ap bese akoz epidemi. kowonaviris la. Donk yon sitiyasyon trè konplike e ki lage anpil krent e nan lemond antye. Epi isit Ozetazini toujou, plizyè vouvarivan ravaje eta Tennessee kote 19 moun mouri e li koze anpil dega. Videyo montre tònad yo k ap travèse sant vil Nashville bonè jodi madi a. Lapolis ak sapè ponpye reponn prezan nan moman moun yo rapòte efondreman plizyè bilding nan rejyon metwopolitèn kapital Tennessee a. Sèvis Meteyo Nasyonal Etazini an lanse 2 avètisman tònad pou awondisman Putnam nan lès Nashville. Epi Lachin menase pou l adopte mezi reprezay kont Lèzetazini akoz desizyon administrasyon Prezidan Donald Trump pran pou li limite kantite viza l ap bay pèsonèl medya leta chinwa k ap travay sou teritwa ameriken. Sekretè Deta Etazini an, Mike Pompeo, anonse yè lendi a l ap mete yon limit sou jounalis 4 medya gouvènman Prezidan Xi Jinping posede e ki se Ajans Chin Nouvèl, Rezo Televizyon Mondyal Chinwa e lòt ankò. Epi nou pral nan rejyon Mwayen Oryan an, e rezilta preliminè nan eleksyon ki dewoule nan Izrayèl yè lendi a montre epidemi kowonaviris la. Nan moman yo t ap rapòte yon ogmantasyon nan kantite ka kowonaviris ki konfime ak kantite ka lanmò ki koze Ozetazini nan jounen lendi 2 mas 2020 an, Prezidan Donald Trump di pa genyen yon nesesite pou li prese dekrete yon eta dirjans nasyonal. Epi kèk nouvèl ki parèt nan laprès fè konnen Ajans Federal pou Jesyon Irjans, an palan de FEMA, ap prepare pou sizoka prezidan an ta dekrete eta dirjans. Kijan sitiyasyon an prezante nan lòt kote nan lemond? Minis finans gwoup G7 la, swa 7 peyi ki gen pi gwo ekonomi nan lemond, enben yo fè konnen jodi a pou yo pral itilize kèk plan politik pou kore ekonomi mondyal la nan moman ekonomi an ap monte, ap bay montre siy l ap bese akoz epidemi kowonaviris la. Donk yon sitiyasyon trè konplike e ki lage anpil krent e nan lemond antye. Epi isit Ozetazini toujou, plizyè vouvarivan ravaje eta Tennessee kote 19 moun mouri e li koze anpil dega. Videyo montre tònad yo k ap travèse sant vil Nashville bonè jodi madi a. Lapolis ak sapè ponpye reponn prezan nan moman moun yo rapòte efondreman plizyè bilding nan rejyon metwopolitèn kapital Tennessee a. Sèvis Meteyo Nasyonal Etazini an lanse 2 avètisman tònad pou awondisman Putnam nan lès Nashville. Epi Lachin menase pou l adopte mezi reprezay kont Lèzetazini akoz desizyon administrasyon Prezidan Donald Trump pran pou li limite kantite viza l ap bay pèsonèl medya leta chinwa k ap travay sou teritwa ameriken. Sekretè Deta Etazini an, Mike Pompeo, anonse yè lendi a l ap mete yon limit sou jounalis 4 medya gouvènman Prezidan Xi Jinping posede e ki se Ajans Chin Nouvèl, Rezo Televizyon Mondyal Chinwa e lòt ankò. Epi nou pral nan rejyon Mwayen Oryan an, e rezilta preliminè nan eleksyon ki dewoule nan Izrayèl yè lendi a montre Premye Minis Benjamin Netanyahu ap mennen nan kous la, men li pa gen ase vwa pou l fòme yon gouvènman majoritè. Malgre responsab elektoral yo kontinye ap konte bilten jodi madi a apre twazyèm eleksyon ki dewoule nan 12 mwa nan peyi a, Misye Netanyahu deja pwomèt pou l dirije yon nouvo gouvènman nan Eta jwif la. Mesye Netanyahu ak prensipal rival li, Benny Gantz, pa gen jwenn ase vwa pou yo ranpòte yon viktwa elektoral desiziv, men jan sa te fèt nan 2 eleksyon ki sot pase yo. Vwala, se te Nouvèl Lemond ann Ayiti nan yon ti moman. Peyi Dayiti, Prezidan Sena a, Mesye Pierre François Sildor, nan yon pwennprès jodi madi a, ankouraje otorite konsène yo kontinye sansibilize popilasyon ayisyèn nan konsènan kowonaviris la epi endike tout moun kote li ki gen lopital apwopriye. Menm si pako gen on ka ki anrejistre ann Ayiti, men li nan pòt nou. E n panse ke menm jan m tande nan laprès, gen on kanpay de sansibilizasyon ki kòmanse, men pou li ranfòse kanpay sa. Leta, gouvènman an, atravè tout kote ki gen anpil moun k ap viv, kòm pa egzanp, lan mache yo, lan lekòl yo, lan rezo opito piblik tankwè prive, lan kote, lan faktori, la lan Sena a tou. Tout kote ki gen yon administrasyon, gen yon dizèn ou kenzèn moun, fòk yo sansibilize moun yo, paske li la. Dezyèm bagay, fòk ministè a, Leta, deplwaye mwayen nesesè pou l etann dispozisyon preliminè ki pran yo, non sèlman a Pòtoprens, menm si se la ki gen pi gwo gran aglomerasyon an, men sitou o nivo dè fwontyè, fwontyè avèk la Repiblik Dominikèn, e kote ki gen ayewopò ou ankò pò etranje ap debake. Fòk yo fè tès la pou evite sa. E prezidan Sena a, Pierre François Sildor, salye nominasyon Joseph Jouthe kòm nouvo premye minis ayisyen epi mande prezidan Jovenel Moïse pran desizyon nesesè pou l fè yon gouvènman sali piblik. Sa m ta swete se ke gouvènman prezidan an fè nome, fè yon gouvènman d'ouverture, kote tout aktè, ke se swa aktè de lopozisyon modere, aktè de lopozisyon radikal, tout yo twouve ansanm pou, 1, yo kontinye nòmalize sitiyasyon peyi a pou fè peyi a fonksyone, men avèk yon finalite. E finalite a se kontinye dyalòg la pou nou menm, kontinye dyalòg la pou yo soti avèk yon akò, e yon akò pou ale vè dè eleksyon pou yo renouvle le pèsonèl politik. Je reprends. Premye minis lan, m ta swete ke gouvènman prezidan fè yon gouvènman d'ouverture, kote tout moun rantre ladan l, pou apeze, pou yon apezman politik, pou yo ka kontinye negosyasyon avèk tou lè aktè. Soti yon akò, e akò sa a pèmèt nou arive fè refòm ki nesesè a, arive a dè eleksyon pou renouvle le pèsonèl politik. Se sa nou panse, se nan sans sa nou ta swete y ale, e se sa nou n ap pwone nan desizyon o nivo di Sena de la Repiblik. Se te prezidan Sena a epi endike tout moun kote li ki gen lopital apwopriye. Menm si pako gen yon ka ki anrejistre an Ayiti, men li nan pòt nou. E n panse ke menm jan m tande nan laprès, gen yon kanpay de sansibilizasyon ki kòmanse, men pou li ranfòse kanpay sa. Leta, gouvènman an, atravè tout kote ki gen anpil moun k ap viv, kòm pa egzanp, lan mache yo, lan lekòl yo, lan rezo opito piblik tankwè prive, lan kote, lan faktori, la lan Sena a tou. Tout kote ki gen yon administrasyon, gen yon dizèn ou kenzèn moun, fòk yo sansibilize moun, paske li la. Dezyèm bagay, fòk ministè a, Leta, deplwaye mwayen nesesè pou l etann dispozisyon preliminè ki pran yo, non sèlman a Pòtoprens, menm si se la ki gen pi gwo gran aglomerasyon an, men sitou o nivo dè fwontyè, fwontyè avèk la Repiblik Dominikèn, e kote ki gen ayewopò ou ankò pò etranje ap debake. Fòk yo fè tès la pou evite sa. E prezidan Sena a, Pierre François Sildor, salye nominasyon Joseph Jouthe kòm nouvo premye minis ayisyen epi mande prezidan Jovenel Moïse pran desizyon nesesè pou l fè yon gouvènman sali piblik. Sa n ta swete se ke gouvènman prezidan an fè nome, fè yon gouvènman d'ouverture, kote tout aktè, ke se swa aktè de lopozisyon modere, aktè de lopozisyon radikal, tout yo twouve ansanm pou, 1, yo kontinye nòmalize sitiyasyon peyi a pou fè peyi a fonksyone, men avèk yon finalite. E finalite a se kontinye dyalòg la pou nou menm, kontinye dyalòg la pou yo soti avèk yon akò, e yon akò pou ale vè dè eleksyon pou yo renouvle le pèsonèl politik. Je reprends. Premye minis lan, m ta swete ke gouvènman prezidan fè yon gouvènman d'ouverture, kote tout moun rantre ladan l, pou apeze, pou yon apezman politik, pou yo ka kontinye negosyasyon avèk tou lè aktè. Soti yon akò, e akò sa a pèmèt nou arive fè refòm ki nesesè a, arive a dè eleksyon pou renouvle le pèsonèl politik. Se sa nou panse, se nan sans sa nou ta swete y ale, e se sa nou n ap pwone nan desizyon o nivo di Sena de la Repiblik. Se te prezidan Sena ayisyen an, Pierre François Sildor. Epi aktyalite a, se kowonaviris nan peyi Dayiti. Sou rekòmandasyon responsab sante yo nan Nòdès, genyen yon ekip siveyans sanitè ki tabli sou fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan yon fason pou kontwole imigran k ap antre ann Ayiti pou wè si pa genyen nan yo ki prezante, ki reprezante sentom maladi kowonaviris la. Ebyen nou konnen ke dimanch k ap 8 la se joune entènasyonal medam yo e depi yè nou kòmanse yon seri. Donk nan kad semèn sa, jodi a nou pral wè fanm ki te nan kous pou nominasyon pati demokrat la, prezantasyon. Marie-Luce Pierre. Ka dimanch kote ke nou pral gen yon emisyon espesyal. Doktè Leconte, nou pratikman rive nan fen pwogram nan. M ta renmen tande yon ti pwonostik ou antanke analis politik sou sa k ap pase jodi a. M ba w 2 minit pou fè sa. Pwonostik la, malerezman, il y a le jeu de l'idéologie ke n ap pale la. Pa egzanp, gade Elizabeth Warren. Sa k pase si l pa gen yon pèfòmans ki akseptab? Èske l ap jete l du côté de Sanders oubyen du côté de Biden? Èske se kerèl pèsonèl k ap fè l ale petèt jwenn yon moun e l ap oblije pa fè konsiderasyon, si vous voulez, de l'idéologie? Men, kòm mwen di, Du côté de Biden, genyen lelektora nwa ki la k ap sipòte l. Du côté de Sanders, gen lelektora latino k ap sipòte li. Ebyen, m ta vle panse ke gen yon posibilite pou Sanders ganye un peu plus de delege pandan Super Tuesday a. Men fò m di w ke posibilite a egziste egalman du côté de Biden. Paske lelektora trè fò, si vou vle, nan sèten eta k ap vote jodi a. Antouka, mwen menm, boul kristal la pa ka rive pi lwen, men gon posibilite kanmenm pou Sanders ta ka gen plis de delege ke Biden a nan madi sa a ke nou rele Super Tuesday a. Men kòm moun New York, m te panse w t ap di yon mo pou Michael Bloomberg. Michael Bloomberg se yon moun ke yo kite pou le moman ki sanse an rezèv. Michael Bloomberg se yon moun ki ka fè. Analiz politik sou sa k ap pase jodi a, m ba w 2 minit pou fè sa. Pwonostik la, malerezman, il y a le jeu de l'idéologie ke n ap pale la. Pa egzanp, gade Elizabeth Warren. Sa k pase si l pa gen yon pèfòmans ki akseptab? Èske l ap jete l du côté de Sanders oubyen du côté de Biden? Èske se kerèl pèsonèl k ap fè l ale petèt jwenn yon moun e l ap oblije pa fè konsiderasyon, si vous voulez, de l'idéologie? Men, kòm mwen di, du côté de Biden, genyen lelektora nwa ki la k ap sipòte l, du côté de Sanders, gen lelektora latino k ap sipòte li. Ebyen, m ta vle panse ke gen yon posibilite pou Sanders ganye un peu plus de delege pandan Super Tuesday a. Men fò m di w ke posibilite a egziste egalman du côté de Biden, paske lelektora trè fò, si vou vle, nan sèten eta k ap vote jodi a. Antouka, mwen menm, boul kristal la pa ka rive pi lwen, men gon posibilite kanmenm pou Sanders ta ka gen plis de delege ke Biden a nan madi sa a ke nou rele Super Tuesday a. Men kòm moun New York, m te panse w t ap di yon mo pou Michael Bloomberg. Michael Bloomberg se yon moun ke yo kite pou le moman ki sanse an rezèv. Michael Bloomberg se yon moun ki ka fè anpil pou Pati Demokrat la, men il faudrait que kanmenm ke se pa ke Biden ta chite. Paske l p ap rete konsa pou l gon free ride, pou kòmsi m ta di w pou l parèt, pou l vin pèse. Sètadi se pa yon ti kandida li ye, li genyen anpil kòb, li gen anpil mwayen, epi li gen, se yon moun ki trè ògeye, se yon moun ki trè volontè, se yon moun ki gen anpil kouraj politik. Pa kont, nan pozisyon li ye la, li pa nan yon pozisyon swetab. Li anfas yon moun ki kankou Sanders, ki pa reyèlman dou, e l anfas yon lòt moun, yon gwo kokenn jeyan tou, yo rele Biden, ki ke kanpay yo te konprann ki te mouri a, resisite, e kounye a se l'un des candidats les plus forts. Wi, depi Caroline du Sud. Bon, mesye, nou pratikman rive nan fen pwogram nan. Èske gon enfòmasyon ankò ke nou ta renmen pataje avèk piblik la? Jean Robert dabò, nou konnen se dosye pa w. Wi, yon bagay nou konnen ke obsèvatè ap atann, se rezilta e finansman Michael Bloomberg fè, ki depanse anviwon 500 milyon dola nan kanpay elektoral. Donk, jodi a, se yon gwo tès pou li nan eleksyon. Henry, se lè misye gen depanse 500 milyon an, sa poko anyen sa. Non, men se jodi a, se jounen kote misye pral pase nan kès pou konnen si envestisman l ap bay rezilta, paske se yon tout, jiska prezan, tout moun ki milyadè pa janm jwenn anyen. Tom Steyer depanse 150, 200 milyon dola, e finalman, misye al ale, li pa, lajan pa ba l anyen. Donk, se jou verite pou milyonè, milyadè, pou yo konnen si yo ka achte yon eleksyon oubyen se pou yo jwenn yon lòt moun pou pote kay la pou yo. Epi yon lòt bagay m ta ka di tou, se dènye chans, daprè mwen, Bernie Sanders pou li pran. avantaj. Paske si l pa pran elan kounye a, gen Biden ki refè, ki kòmanse ap kouri e ki prèske rive nan do l. Donk, pratikman, donk, aprè midi a la, donk, y ap ba nou rezilta a, aswè a, nan moman n ap pale la, yo kontinye ap jete bilten. Wi, paske gen yon kesyon de fuseau horaire, nou konnen gen plizyè eta ki gen dè zè diferan, donk lè biwo vòt fèmen nan pati lès la, pati lwès la, elektè ap kontinye vote, donk sa vle di n ap gen rezilta pandan tout lannwit lan. Mèsi, mèsi. Nou pratikman rive nan fen pwogram nan, mesye, se te yon plezi pou m te gen avè nou yon panèl selèk, Doktè Frantz Antoine Leconte, ekriven, e ki te pale avèk nou depi Long Island nan New York, epi nou te gen Henry Francis, nou menm, se exécuteur des grands.